Sa se manba avèk konfiti chadèk. Ou fè kòmsi ou fè sa pou mwen. Mèsi bokou. Avèk yon pen lokal ki fèk sot nan boulanjri maten an. Ki bagay lokal? Nou genyen manje klasik ayisyen pou le petit déjeuner. Nou genyen kafe ayisyen. Epi kisa ou gen lòt bò la ou menm? Manba avèk konfiti chadèk, pen, epi omlèt. Janbon fwomaj. Sa bon tou. Sa genlè se ze poul peyi wi sa. Ou wè jan yo jòn. Pòtoprens. Wow, the eggs are good. Yon bagay ki bon anpil wi. Isit, Lavale Jakmèl, n ap retounen nan yon ti moman pou nou ka kontinye vizite zòn nan. Sa se la bon nouvèl.